yon etènèl optimis, mwen fini pa aksepte nan lavi fòk pran prekosyon, pa dwe livre kè bay tout moun. Petèt ke se nayivte, toujou kwè nan pa ka bay tout moun benediksyon. Tout bagay moute makèt, tout bagay tout bagay moute nèt. E answit, kite yo te moute a epi travay yo te moute kòb yo. Te monte salè a. Epi sa k raz la, moun an Ayiti konnen w ap byen pase. Se pa sa. Wi, nan bon sans, men kòman bagay la ye. Sa vle di yo gen dwa wè w, lè w nan travay avè, lè w nan travay, ou gen dwa nan yon sans ou sal. Epi, lè ke w fin travay kounye la, ou gon jan pou ye nan lari a kounye a, konsi w ap byen pase. E sa k pwoblèm nan, e sa k pwoblèm. E gen anpil moun ki pran wout la menm. Nan yon sans m ba yo rezon, men nan yon lòt sans m pa ba yo rezon paske depi w gen mwayen w ap fè ti kòb, w pa ta dwe kite peyi a. Men, anpil ladan yo ki kite peyi a paske yo gen twòp egzijans Ayiti menm. Ya, non, gon bagay tou, gen ladan yo ki gen anpil responsabilite, ou konprann. Brezil nan moman an, li still ofri ti jèn ki pa ka anpil opòtinite, ou konprann, ki pa sou kont yo. Ayiti, anpil ladan yo, si yo te Ayiti la, jan aba yo ye Ayiti a la, yo t ap gen alèz, kidnape yo, tout bagay sa yo. Kounye a, ou wè se jèn yo k ap viktim nan afè kidnape Ayiti. Se sa nou pa ka pa panse. Men youn nan bagay, pa bliye nou di pou n al nan baz. Pou n al frape kraze domino a. Bon pyès ap tann nou wi. Fò nou al chèche bon pyès pou n al nan baz. Fò n ale, fò n ale. Men ou ka bwè byè tou men. Se pa byè ou ka bwè la, men wè ti byè pa menm nan la. Konbyen ti? Antouka, panse avèk bagay Brezil li pa mennen nou okenn kote. Sa ki esansyèl la, an nou viv isi a la, Yeah, ann fè efò. Sa k pwoblèm nan, se fanmi yo Ayiti. Nou pa bezwen konnen se dyaspora w ye, vle ou pa dyaspora w ye. Ki erè pou ou? Tèt fè mal la dyaspora, maladi a dyaspora, fèt pral rive dyaspora, tout bagay dyaspora. Ki erè pou nou? Vle ou pa dyaspora, kèlke di dyaspora Brezil, dyaspora Chili, dyaspora Sendomeng, tout se dyaspora. Tout se dyaspora. Depi ke ou ka lèse, depi ou ka lèse bout tè Ayiti a, ou ateri. Kèlkeswa jan peyi a ye, ann degaje pou n viv, ann travay, ann fè ti ekonomi nou, sa nou vle. Yeah, men se konsa l ye, ann panse, ou konprann. Sa m panse. Men se jèn nou ye, ou konprann. Fòk nou panse. Peyi a strese, menm byè monte. Wi, byè monte menm. Sa raz, bro. Garanti, li pa difisil. Konprann? Li pa difisil ditou. Se sa m di la. Atann, m ap tounen rele w. Non, nan 2 minit, m ap fè sa. Dakò? Nan 2 minit. Bye. Sa bon pous. Yon bagay yo lèd pou mwen la, mesye. Hey! Oh, sa pa Oli? Oli! Sa pase, papa? Sa pa bon, papa. Mwen se yon bous mwen la. Bous? Mwen yon bous. Sa n ap fè? Mesye, isi pa gen vye bagay sa yo, mesye. Non, eh, mesye, tande, tande, tande. Nou kwè sa k make la? Atansyon! Kowonaviris. Sa vle di, pa bliye kowonaviris la poko fini, mesye. Pa bliye kowonaviris. E gwo lopital tout la. Non, non. Se yon reyalite li ye. E nou konnen kowonaviris la pa gen tretman pou li, mesye. Gen bagay nou pa ka, nou pa ka. Non, kite vye kòb la, men. Kite vye kòb la, paske nou pa, jèn gason nou pa travay fè kòb, men. Nou pa fè kòb, men. Kite vye bagay la, nou menm nou ta al chèche la, men nou al nan baz, men. Nou pa ka nan moun vye kòb, mesye. Kite vye kòb la, men, frè. Alo. Wi, manman. Ah, ok, ok, ok. M ap vini, m ap vini. M ap vini. Mete, mete, mete. W ap tounen? Ah, m panse ke m pa konn kisa l pral fè. Ah, men, n ap tann nan baz la, ou konnen sa. Non, m ap vini nenpòt fason, m ap vini. Ah, men, fò w arete nou, papa. Non, m pa rete. Fè nou siy nenpòt sa k tonbe. Non, m ap vini, m ap vini. Ok, ok, ok.